kontan pou sa. Ok. Bon, bon. Kanmenm felisite moun yo. Sa e mezon, e mezon tou, paske se fanmi ou ye. Bon. Ou konprann? Kanmenm felisite moun yo paske bon, se te yon bèl mezon ase, men anpil kòb depanse tou. Bon, ou malgre sa, gen moun nou lwe kay lan k ap fè nou pale anpil paske yo pa vle bay kòb lan. Bon. Gen bagay nou pa ka esplike. Antouka, frè m, nou pral anlè, n ap gentan pale sou sa. Pa pwoblèm, pa pwoblèm. Ok. Ay, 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 tout bagay toujou nòmal. Tout bagay toujou nòmal nèt. Bon, m byen kontan. Sa e bèl madanm mwen. Madanm ou? Ok, ok. Oh, bon, nan telefòn toujou pale avè l. Salut, frè. Ebyen. Frè, Louko, nou menm chak jou nou wè lakay la, chak jou n ap brase lòt. Men tèt sa, m pa ka pa bo li. Men prensip li ye, prensip li ye. M pa janm pa anvi anbrase M pa ka pa bo li. Sa e madanm mwen, chans mwen. Ok, ok. Epi kado. Kòman w ye la, frè m? Bon, sè m, mwen anfòm. Mwen sipè anfòm, bon. Jodi a m santi m trè kontan paske se nan telefòn nou toujou gen chans pou n pale. Wi. Jodi a m kwè nou rete anfas. Bon, se mwen wi. Ou pa kòman m te kontan la, paske m tande frè m ap vin, ou pa wè kijan m rete. Wè, mwen menm tou, menm kote a, bon, m t ap dyaloge a madanm mwen, menm kote a, m tou desann al chèche w. Frè m, m wè w vin pi gwo, ou genlè bagay yo pi bon pou ou, di m non papa. Monchè, bon, ou konnen, bon, dèyè menm so, m te ka di w, ou konnen se kousi kousa, tout bagay on lè bon, on lè pa bon. Ou konnen toujou gen grèv dèyè a. Bon, se sa m te ka di w tèt antere. Ebyen, ok, ok, sè m, pa gen chita non patwon. Pou nou wè, dèfwa nan telefòn nou plede ap pale, men. Frè m, ou konnen mwen m toujou demokrat, m sou, m pa janm kache anyen. Ok. Bon, m te ka di pou nan gwo kay ke n ap viv, m te ka di w moun lajan, Non, frè m. Chanje, nou gon pakèt moun nou lwe kay la, kounye a son ti monnen n ap bat pou yo ban nou, yo poko janm ban nou. Kòman sa, pa wè lajan? E anplis tou, frè m, bagay sa yo prèske pa enterese m. Sa di, wè kay la, bagay yo pezape y ap mache. Non, m konprann. Wè nou te gen nesesite kay la an premye pozisyon, nou gentan fin fè kay la. Kounye a n ap travay kounye a pou nou gen bèl chèz. Antouka, wè yon dezyèm fwa w ta vin la ankò, w ap kontan nèt. Men m tande di m yon bagay, m tande di m yon bagay la. Kòman fè pou yo pa peye kay la? Yo pa vle peye. Bon, mwen se deyò m pral mete yo pou m wè si m ta va ba yo lòt plas la. Paske m pa ka nan diskisyon. E kòman w ye menm? Ah bon, m jis bliye menm si se ou menm ki rele m wi. Ou la byen pase. Kanmenm ou kapab rive byen pase wi. Gade nèg la m ap chache a. Ah bon. Se pa tan m ap chache w non. E gon granmoun ki jis rive vin pale ansanm avè m. Lè m vini, m ap rive rele w ankò m Se pa tan m ap chache w. M tande. Mesye! Se la w sere w, se la, se la w fè baza w. Bizou. Gen lè pa nan telefòn. Ah bon. T ap pale nan telefòn granmoun. Sa k ap fèt menm? Monchè frè mwen nou la, depi lè bagay la te fin pase a nou pa t gen rankont ak lòt. Nou pa janm wè menm non. Di m sa k ap fèt menm. Monchè bagay sa fè m gen pwoblèm. Paske se minè a se li ki te toutan m. Lè m pale ansanm avèk yon konvèsasyon an mwen, pou m releve moun an yo m gen lòt bò a. Ou konnen pastè a se la ke pwojekatè a te pran l. Se sa m di w la. Sa ban m pwoblèm anpil tou. E jou sa, si pou m te gen zam nan men m, m t ap tire wi. Non pa tiye moun, nou pa konn fè moun. Paske m pa renmen mouvman ki fèt la. Non m konnen, konnen ki nèg ou ye, konnen ki nèg ou ye. E menm ki rezon wi. E Ti Pikan, e sa ou konnen w nan seminè a wi. Ti Pikan, ou toujou ap pale m de granmoun sila wi. Misye vini. Misye vini di m gon travay mwen fè pou mwen. Ebyen. Ou konnen tèt anba twò bon m rele w se li ki ka pran nòt a sa mwen fè a. Granmoun nan tout sitiyasyon, ke bon tan, ke move tan, mwen m toujou ansanm avè w. M konnen sa, m konnen sa, m konnen sa. Si m te gen yon ta fè la m ta ba w. M konnen sa. M pa ka rive lage w menm granmoun. M konnen sa gason mwen. Ke nan m pa lage w. Bon, dan poukwa menm fò nou chache wè misye. W ap chache wè ti pikan. Pran bagay yo pou mwen. Pa gen pwoblèm menm. La. Mesye, m toujou, m toujou bò kote w. Nou pa ka lage lòt, nou pa ka lage lòt granmoun. Enben, n ap tou viv yon fwa. Pa gen pwoblèm, n ap jere la pa mwen. Mesye, pastè, mouche Non, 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 non.